Direksyon depatmantal Nò Polis Nasyonal Dayiti ap prezante bay laprès bilan kèk pami operasyon ke lapolis mennen nan depatman Nò okou de semèn sa a. E tou dabò nou genyen le 10 mas 2022 a Baryè Boutèy, lapolis arete 2 endividi ki se Marc Antoine Ferdinand ki se 23 zan e Jean Coslin Morancy ki gen 21 an. Donk endividi sa yo, yo repwoche dèske yo ta fè pati de yon gang ke Philomé Tanis alyas Judelin ainsi connu ap dirije nan zòn Limonad. Nou sonje Philomé Tanis, li te arete pa lapolis an Repiblik Dominikèn e yo te remèt li bay lapolis ayisyèn le 2 mas 2021. Endividi sa yo repwoche dèske yo fè pati de yon gang pwisan ki gen Judelin alatèt li e ki pran plezi nan fè des cas de meurtre. Pa egzanp, gen plizyè moun ke yo tire nan zòn Limonad, de moun k ap pase, k ap frekante wout sa a. E answit, yo enplike nan kesyon dechoukaj tè k ap fèt nan zòn Limonad la. Donk, pou kounye a, lapolis ap travay sou dosye yo, e de konsè avèk lajistis pou ke yo achemine oprè de ki de dwa. Answit, m ap rive sou operasyon sa a ke SDPJ Nò, ki se Seksyon Depatmantal Polis Jidisyè Nò, mennen yè aprèmidi vè 4 è 30 nan zòn Kafou Talès, kote ke, eben, des endividi abitye al fouye bis, le pli souvan k ap sòti Pòtoprens rantre Okap oubyen k ap sòti Okap pou al Pòtoprens nan zòn sa a e lòt izaje wout nasyonal la. Ebyen, patwouy SDPJ a te pral kwaze bab pou bab avèk yon veyikil Isuzu Rodeo koulè nwa e blanch e 2 plak. AA 21 188. Donk, a lenteryè de veyikil sa a te gen 4 endividi. E lè endividi sa yo wè lapolis, donk yo desann machin nan, yo pete kouri pandan y ap tire nan direksyon lapolis. Mentnan, lapolis ki t ap pouswiv yo, li te oblije replike pandan l ap pouswiv yo. E li te rive, se te tou pre lakou kay chèf gang lan. E lè l rive nan lakou kay chèf gang lan, ki se Pipi ensi koni, li jwenn yon lòt veyikil ki se yon veyikil Honda Tribute koulè gri, plak DD 03 434 ki tou ap mache. Mentnan, akote de veyikil sa, lapolis jwenn yon fizi 12 de mak e nimewo ilizib, e li jwenn 5 machèt, li jwenn yon epe, e li jwenn yon sachè ki genyen de pwodui sispèk ki asimile avèk mariwana. Li jwenn tou 25 katouch 12, 4 telefòn, 4 kanè de bank e 2 katouch 9 milimèt avèk 4 telefòn. Mentnan, youn pami endividi ki te anndan veyikil sa ki te pran lafwit yo, li te touche pa bal nan echanj de tir avèk lapolis. Otomatikman, donk, lapolis te mennen l lopital paske li pa t mouri. E se lè l rive sur le lit d'hôpital, donk li sikonbe a blesi li. Donk, akote endividi sa, lapolis te jwenn yon pistolè 9 milimèt, Taurus 9 milimèt, ki gen nimewo TFW 21 114. Donk, ki se posibleman yon arme de police. Donk, sa, y ap verifye sa o nivo de lapolis la, men se yon arme de police. Answit, li te jwenn yon chajè ki genyen 2 katouch ladan l, plis yon lòt chajè e Glock 40 milimèt ki te akote li.